Poukisa sesi? Poukisa sela? Poukisa sa fèt? Si yon timoun poze w menm kesyon an 20 fwa de swit, gen yon rezon dèyè sa. Mwen panse youn nan bagay ki pi fatigan pou yon granmoun, se kantite kesyon yon timoun ka poze. Espesyalman lè yo repete menm kesyon an ankò e ankò, e ou ba yo menm repons lan. E pafwa nou konn ap mande tèt nou, èske se tande l pa tande, èske se konprann li pa konprann? Men sa nou pa konprann se ke pafwa timoun yo pa sèlman ap chèche yon repons, men tou y ap chèche yon reyasirans, yon koneksyon, yon konfimasyon. Y ap chèche sekirite. Otreman, yo jis ap eseye konprann mond y ap viv ladan l lan. Timoun yo, sitou sa ki pi piti yo, ap viv nan yon mond ki toujou nouvo pou yo. Nou menm granmoun, nou bliye kòmsi konbyen bagay ki deja fè sans pou nou. Men pou yon timoun, tout bagay nouvo, tout bagay merite eksplore, tout bagay merite kesyon, tout bagay enteresan, oubyen tout bagay etranj. Se sa k fè nou wè yo toujou ap poze nou yon bann kesyon, like, ki pou nou parèt evidan. Like, poukisa syèl la ble? Poukisa nou oblije dòmi? Poukisa w al travay? Poukisa m oblije al lekòl? Poukisa lapli tonbe? Oudimwens, poukisa mwen pa ka fè sa? Sèvo timoun yo ap eseye mete mond lan ansanm tankou yon puzzle, e kesyon yo se youn nan mwayen yo aprann pi byen. E pafwa, lè yon timoun repete yon menm kesyon 10 000 fwa, se pa vrèman repons kesyon an yo bezwen. Se jis konfò repons lan pote ba yo, reyasirans oubyen sekirite yo wè nan je moun ki ap ba yo repons lan. Pa egzanp, yon timoun lè w mennen l lekòl ki toujou ap mande w, w ap vin chèche m pita? Se pa vrèman konnen l pa konnen ke w ap vin chèche l pita, paske yè li poze w menm kesyon ou reponn li. Avanyè li poze w menm kesyon ou reponn li. Se plito reyasirans lan li bezwen. Se sekirite li wè nan vizaj ou, radyans li wè nan vizaj ou lè w di w ap vin chèche l la, se sa li bezwen, se koneksyon sa l ap chèche. E sa nòmal anpil pou timoun piti, paske yo bezwen repetisyon pou yo santi yo an sekirite. Mwen konnen kesyon yo ka anwiye nou pafwa, men konnen ke yon timoun ki poze anpil kesyon se yon timoun ki santi l an sekirite ansanm avè w. So, next time yon timoun ap plede poze w kesyon, pa montre l ou anwiye, pa montre l li nwi w, oudimwens ou bouke ansanm avè l. Jis pasyan ansanm avè l, reponn kesyon yo toutotan ou kapab. E olye nou di timoun nan like, m reponn ou deja, poukisa w plede poze menm kesyon an? Jis pran yon ti tan, apresye kiryozite l, apresye lefèt ke li santi l an sekirite avè w pou l repoze w menm kesyon an san l pa konnen w ap voye l chita yon kote. So, ki kesyon pitit ou renmen poze w toutan? M ta renmen konnen, so pa ezite di nou nan kòmantè yo. Ou pa, ou ka fatige ak kesyon yo. M konprann sa.